Salut mes loulous, kòman nou ye? Si se nan maten w pral gade videyo sa, m ap di w bonjou. Si se nan aprèmidi w pral gade videyo a, m ap di w bonswa. Avan ke videyo a menm kòmanse, m ap pran yon ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl lan. Mèsi a chak grenn moun ki toujou like. E mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like videyo a. E si w potko abòne a chanèl la, ou pa tou abòne. So, san pli tarde, n ap antre dwat nan videyo jodi a. Nou pral pale de reyaksyon Strong, de live Strong sot fè a. An mòd moun yo, mwen pa vini pou m di, pou m lapide okenn moun, mwen p ap fè videyo m nan jan lòt moun yo fè l la. M pa pral pran videyo Strong pou m vin kole l nan pa m. But mwen vle di ke mwen vrèman santi ke Strong mete gason nan gason l pou li monte sou rezo sosyo yo, pou li fè live lan, pou li mande tout medam yo eskiz. Sa se yon ak onèt, sa se yon. Wi, jan ke m sot di l, Strong sot fè yon siy onèt kote ke li sot monte live, li mande medam yo eskiz. But mwen konnen anpil nan nou gen pwendvi nou apwopo de live ke Strong sot fè a. Ki pwendvi mwen menm te li? Bon, mwen menm mwen twouve ke Strong vrèman an mòd moun yo, li pran du kouraj pou yon moun ki fè yon bagay ki mal pou li monte, pou li mande yon moun eskiz, kit li te live oubyen fas a fas, oubyen pou l te rele yo pou l te mande yo eskiz, li pran yon moun du kouraj pou li fè sa. So, la mwen swete ke tout bagay yo retranche. M swete ke pen an, yo mete l sou tab, yo retranche sa, e Strong, e Fednaelle avèk Jenny Queen, nou tounen back nan nòmal nou. Mwen ta renmen ke sa se dènye limit pawòl anpil sa, diskisyon sa, paske mwen menm, mwen pa pral pran live Strong sot fè a pou m mete l nan videyo m nan, mwen pa pral pran okenn live mesye dam yo te fè deja m mete nan videyo m nan. Jan ke nou konnen deja, nou ta renmen wè live Strong sot fè a, monte sou paj Ricardo Nelson, n ap wè live Strong nan. But mwen menm, sa mwen vle vin di nou se ke mwen santi m satisfè de sa. Dèske Strong monte live, li mande eskiz, so mwen swete tout bagay fini epi business Strong, business Fednaelle avèk business Jenny Queen yo pa drop, sa vle di yo pa desann, but yo kontinye avanse. So se sa ke mwen ta swete. E nou menm, les groupies de Facebook, de YouTube, de Instagram, Twitter, m ta swete tou nou pran yon egzanp pou nou sispann fè groupie, ale anba paj Strong al joure l, ale anba paj Fednaelle al joure l, ale anba paj Jenny Queen al joure l. M ta swete nou stop. Si Strong gen kouraj pou li mande medam yo sorry, so kiyès ou ye ou menm? Ou pat bay Fednaelle, ou pat ansent Fednaelle, ou pa, e pa ou papa pitit de Fednaelle yo, ou pa p ede l okipe timoun yo. So, m wè li nesesè pou nou sispann al denigre moun yo. M wè li nesesè pou nou sispann al joure tifi an. Menm jan tou, nou pa nan vi Jenny Queen, nou pa p ede l, nou pa peye bil li. So, mwen panse kounya li fè lè pou nou sispann al denigre Jenny Queen. E menm jan tou, Strong se yon être humain, so tout moun ki se òm, nou fè erè. So nou pa ka lapide l poutèt sa. Nou menm tou nou fè erè. So si Bondye chwazi padone nou, kiyès nou ye pou nou pa chwazi padone l? Si manman pitit li padone l, kiyès ou ye ou menm pou kontinye ap fè bagay lan fè tole? Si Jenny Queen chwazi padone l, so ki moun ou ye ou menm ou chwazi ap fè bagay la fè tole? So nou deja konnen depi yon bagay fè diskisyon, li rive yon kote l pa ta dwe rive, se akoz de groupie ke nou ta sanse rele fan, but Ayisyen pa konprann mo ki vle di fan nan. Ayisyen renmen fè sa yo rele groupie. Ayisyen renmen sipòte bagay ki negatif, yo renmen mete divizyon. So toutotan yo te ka wè zen ap kontinye, youn t ap joure youn lòt, yo t ap rejwi nan sa. So medam, Yeah. So mwen swete kounya nou pran yon poz. Nou pran yon poz, nou pa monte live ankò, sispann al anba chanèl moun yo, joure yo, m ap gade moun yo poste yon foto, nou monte anba chanèl moun nan, nou di moun nan betiz, nou di moun nan betiz, nou di moun nan betiz. Sa pa fè sans. Sa pa fè sans ditou, ditou, ditou. Li vrèman fè lèd. Ok, so kounya mwen santi mwen kontan paske nou tou lè 3 se 3 se aktè avèk aktris, so nou tou lè 3 n ap regle biznis nou sou rezo sosyo. E nou gon platfòm pou nou jere, nou gen timoun n ap okipe, n ap bay edikasyon, gen kèk bagay ki parèt vrèman lèd lè nou fè pa de yo, ok. So kounya m ta swete ke tout bagay yo retranche e Vin ap, si nou chwazi mete tèt ansanm pou nou fonksyone. Mwen pa pral di nou pou nou kontinye fonksyone jan nou te ye a. But si nou chwazi nesesè pou nou fonksyone jan nou te ye a, kiyès ki ka stop nou? Kiyès ki ka opoze avè l? So chwa sa mesye dam li nan men nou. Nou konn kijan nou pral fonksyone pi devan. Si nou vle kontinye fè movie ansanm, ok, se byen. E si nou pa vle kontinye fè l tou, pa gen pwoblèm. But sepandan, nou mete yon fen ak sa. Nou pa bezwen rantre nan semèn lendi an pou nou wè youn ap monte live joure lòt, bagay la pral rive nan kot, nan polis, I mean, ale nan leta, bagay la ap rive nan leta, pou moun pral rele youn nan leta, lajistis. So, m pa t wè l te nesesè pou sa te rive jiske la. M vrèman kontan de ti live lan ke Strong fè a. Li pa two long but li di sa l ta dwe di, ki se eskiz. Li mande eskiz oprè de Jenny Queen e de Fednaelle. So, nou menm les groupies de Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, stop. Kounya e nan bagay la e nan men nou li ye kounya. Nou bezwen sispann. Sispann pran non moun yo. Sispann pran non pitit moun yo, foto moun yo, videyo moun yo pou nou pale de yo, pou nou fè view. Pou nou pale de yo, pou nou fè like. Nou ka toujou ba yon opinyon, but afè pou nou pral monte nan chanèl moun nan pou nou al joure l la, sa pa fè sans. Epi m ap gade, m twouve sa vrèman dwòl. Fednaelle, kit li te Fednaelle, li te Jenny Queen, li te Ricardo Nelson aka Strong, nenpòt moun nan, depi moun nan fè videyo l, nou pa gen dwa, ok, ou pa renmen videyo a, ou konn sa w ap fè, soti sou li. Ou pa renmen videyo m poste an tou, soti sou li. But afè pou ap monte anba videyo moun nan, pou al joure moun nan, pou ap denigre moun nan, se moun ki gen mank dedikasyon ki fè sa sèlman. Moun ki gon mantalite ba, moun ki gon moral, tankou on kràn foumi. Se moun konsa ki fè jan de bagay sa yo k ap monte anba paj moun pou vin joure. Nan tout bagay nou konnen gen 2 pati, gen pour e kont. Nou ka pa asepte avèk videyo m nan, nou ka pa asepte avèk sa m di yo, but sepandan pou ap monte anba videyo moun nan pou ap vin di moun nan betiz, se moun ki gen mank dedikasyon ki fè bagay sa yo sèlman. Y konpri pou tout lòt youtuber, kit li te on pòs sou Facebook. Afè moun nan poste foto l n ap vin joure anba l la, nou bezwen stop. E tout zen ki rive lwen se akoz de groupi. M pap rele nou fan paske fan se sipò nou bay. Nou menm nou vin denigre. Si ou konnen w sou paj moun nan e denigre w ap denigre l, ou pa yon fan. Ou se yon groupi. Ok so kounya mwen espere ke tout groupie yo nou chèche yon kote nou chita. Kite moun yo viv, kite moun yo take care biznis yo, kite moun yo fonksyone, kite non moun yo kounya. E nou menm mesye dam mwen swete ke nou pran sa kòm yon leson. Se pa tout bagay nou lage sou rezo sosyo pou view. Se pa tout bagay nou lage sou rezo sosyo pou nou fè buzz. Paske rezilta negatif la li pa konn dous, li konn gen gou amè. Mwen te vin gen yon apèl, se sa ki koz ke mwen te vin oblije stop videyo a. Jan ke mwen. So, mwen swete nou repanse bagay yo, nou fonksyone nan yon fason ki diy. E nou pran sa kòm yon leson, konnen ke bat pou nou pa lage vi I mean, vi pèsonèl nou sou okenn rezo sosyo e nou konsène de vi piblik la avèk piblik la. But vi pèsonèl nou rete vi pèsonèl nou. Se sa k fè m te rekòde ti videyo a, se pou m te di m byen kontan ke Strong mete yon fen avèk diskisyon sa. So kounya, rele Fednaelle, Oubyen ou pa bezwen rele l tou, m pa konnen, but mete, nou deja on team, so mete ansanm avèk Fednaelle, Jenny Queen e ou menm pou nou lokalize bagay yo, pou nou kòmsi fin retranche bagay yo e konn kijan na pral retounen avèk, retounen a zewo. E ou menm Strong, si timoun yo se pou ou, jan ke Fednaelle di l, ou konnen pitit ou, kòm ou di l nan live la, se manman pitit ou, pran responsablite w. Pran responsablite w ki se ede li take care timoun yo, okipe timoun yo, ok. Se sak fè m te rekòde ti videyo a, e m swete nou menm groupi de Facebook, de YouTube, Twitter, Instagram, tout kote, WhatsApp yo, kounye a nou chèche yon kote nou chita, kite moun yo viv, kite biznis moun yo mache. So se sak fè m te rekòde ti videyo a, n ap wè yon lòt fwa. Bye!